Tande mwen, m pa konsa la mwen non. Ou wè, m pa nwi w pou gen fanm ou an. Si w bezwen avè m, ou bezwen ak fanm ou an tou, m pa nwi w, ou pa ka fè. Men, si w fè 4 jou lòt bò a, fò w fè 3 jou ansanm avè m. Depi w pa dakò, n ap kite sa. Non cheri, ou pa ka konn di m n ap kite sa. Jan mwen monchè, sa avè w pou m fè lavi m wi. Men, tande cheri, ou san fini renmen anpil. Non, m pa ka nan bagay sa non. Tande cheri, men fò w ka tande m chouchou. M renmen w anpil e m pa vle pèdi w. E mwen m gen yon fòk avè w pou m fè lavi. Ebyen, m deja di w kisa pou fè. Yo pa fè, sa se zafè pa w. Ok cheri, men ou konnen, e ba yo, yo pa ka fè pou yo. Non, w ap fè 4 jou lòt bò, w ap fè 3 jou ansanm avè m. Konsa m mete w. Men cheri, e si w pa dakò? Non, non, non. Pwoblèm. Ret a fanm mwen. Men cheri, mwen m pap ka kite w, paske m renmen w anpil mwen. Depi ou pa vle kite m, w ap fè sa m di w la. M fini tou. Men cheri, m pral gade kòman m ka fè sa chouchou. Men ou konnen fò w ede m tou chouchou. Paske m renmen w anpil chouchou. M pap ka kite w konsa. Ou konprann sa m di w la? M pa nan bagay sa ankò, m di w. M fin pale a sa m di a. Ou konnen si w pa vle fè sa, n ap tou kite sa nou genyen an. N ap kite l ret a fanm ou an, ou renmen fanm ou an, ret avè l. Kouzin, sa k ap fèt? M pa janm wè w menm. Sa k ap fèt? Kot kouzen? Ah, li te la kounya la, wi, li vire al kot fanm li an dèyè. Oh, kot fanm? Al di kouzen, kouzen gen yon lòt fanm? Ebyen, ah, fò ta pale de fanm nan la papa. Kouzen, kouzen gen yon fanm Kanada. Ah, sa e zafè l, m pa santann pise avè l. Sa e zafè l avè fanm nan. Manzè rele Gaël, wè kouzin mwen, konnen m p ap kache w. Manzè rele Gaël, wè Gaël pi frajil pase fanm sa wè tete kouzen gen anlè a. Oh. Ebyen kouzin, ou konnen ou pa ka kite kouzin. Ou konnen mwen menm e kouzen, e kouzen, e kouzen ki toujou jere m. Lè m bezwen ti frèch nan bagay sa yo, ou konnen e kouzen ki jere m bagay sa yo, ou konnen ou pa ka kite kouzen. Ou di m non kòman, di m non kòman w ap jere sa. Ale, ou pa ka kite kouzen konsa non. Di m non kijan w ap jere sa. Se fò m fon jan kanmenm la mesye, paske m pap ka pèdi fi sa la menm menn. M pral bay madanm mwen bout pawòl la kanmenm menn, paske fò l kite m dòmi deyò kanmenm, paske m pa ka pèdi fi a menn. M renmen fi a anpil menn, kèt. M gon plan kanmenm menn. Sa gen cheri? Ah, cheri, m gon bagay pou m esplike w la, paske ou se yon fi m tèlman renmen. Se avè w m vle pou m fè tout vi m, cheri. E m pap ka kite w, e m panse w pap ka kite m. Bagay sa twòp pou mwen. Se, m te gen yon fi deyò ou pa t konnen. Kounya la, fi a di m, semèn nan gen 6 jou. Fòk m ka ba l 3 pou m ba w 3. Sa di m la? Jan w wè m di w la cheri. Kounya la, m tèlman gen pwoblèm. M di bon, m pa konn sa m fè ankò. E sa k fè m tou mache tou prepare. M tèlman mache prepare, m tou mache avèk yon 9 milimèt pou m remèt ou l nan men. Lavi m nan men w, se ou menm ki konn kisa w pral fè. Se swa ke w kite m dòmi kay fi a oubyen w elimine m. M pa konn, lavi m nan men w kounya la. Kisa? Sa m pral fè pou ou? Oh, lavi m nan men w cheri. Mwen menm, mwen te mete moun sou tè a? M pa mete moun sou tè a, m pa ka detwi lavi moun mwen menm. Sa depan de ou menm, se ou menm ki konnen kisa w konte fè. Mwen m pa konn anyen. Men cheri, m pap ka kite w mwen menm. Kisa w konte fè cheri? Ou pap ka kite m e ou pap ka kite manmzèl. Kisa w konte fè? Ou menm ki pral di m kisa m fè cheri? Kisa pou fè? Wi. Ou k pral di m kisa m fè kounya la wi. E si m di w non ou pap ka al dòmi avè l? Kounya la, sa k pral pase? Li pwomèt mwen pou l touye m. Li pwomèt ou pou l touye w? Wi. Li pwomèt pou l touye m. La ou pral di m kisa m fè la mwen. Ebyen tèlman nou cho wi, sa vle di ke nou pa ka rete yon sèl fi, yon sèl fi pa bon pou nou. E pwoblèm sa wi. Men cheri m te gentan genyen l deja ou pat konnen. Ou pat konn si m te genyen l. M pat konnen. Non. Sak pou di m pat konnen. Ou pat di m, men pa di m pat konnen. Lavi m nan men w la se ou menm kap deside a lavi m. El pase el gentan di m lap touye m si w pa dakò. M prale la m pral wè èske w renmen m oubyen èske w pa renmen m. Mwen menm, kisa m pral fè? M pa mete moun sou tè a, m pa ka detwi moun mwen menm. Se ou k konnen kisa w pral fè, kisa w konte fè. Se ou k konn kisa w pral fè mwen. Mwen paske mwen m pa kapab ankò mwen. Se ou k konn kisa w pral fè mwen. Lavi m nan men w kounya la mwen. Se wè sa w pa ka fè a cheri mwen menm m ap fè l mwen menm solisyon mwen se pran zam lan pou m tire tèt mwen menm paske mwen menm m pa pou m sòti nan pwoblèm sa mwen. Non cheri, pa fè sa dakò. Mwen aksepte cheri. Ou mèt ale dòmi avè l, mwen renmen w. Ok, ou mèt ale dòmi avè l. Se paske m vle w, mwen renmen w. M vle w cheri. Ale ba l so a la, epi m ap tann ou cheri. Ou mèt ale. Ou dakò m ale cheri? Ou dakò wi? Wi bebe. M pa di m pa renmen w, ou dakò wi? M dakò cheri. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ki bagay sa mesye sa yo fè la? Yo tèlman renmen fi. Kòm m dakò, m pa, m renmen l e m pa vle pou fi a tiye l. M dakò pou l ale, men se pa tout kè m nan k dakò sa. Mwen reziye m. Sa. Sèl konsa m te ka bon sou manzè mesye. Ah, pa manti mesye. M bon sou manzè vre. Sèl plan sa m te pare pou manzè mesye. M bon vre mesye.